Bonjou ou bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a. Pa bliye e sou kanal sa ou sou kanal Charles Robertson lan, pa bliye depi w la e se abòne, pataje, like epi aktive bouton notifikasyon an. Sou kanal sa, devwa m se enfòme w sou yon pakèt ti detay petèt ke ou pa t konnen sou YouTube. Si se premye fwa ou sou w ap gade videyo sou kanal la, tou pwofite abòne, tou pwofite like, tou pwofite aktive bouton notifikasyon an. Jodi a, ide a se kisa l ye? Jodi a, m ap vin montre nou kòman pou n verifye èske nou genyen dwa dotè oubyen èske nou genyen reklamasyon sou videyo n ap poste. E paske se pa sèlman lè n poste videyo moun nou ka jwenn reklamasyon, se pa sèlman lè n poste swa feyton yon lòt moun nou ka jwenn reklamasyon oubyen dwa dotè. Ou ka fè pwòp videyo, sa ka rive gon ti mizik k ap jwe anba anba epi w jwenn reklamasyon. Sa ka rive w fè yon videyo tou epi YouTube souvan mete sa an kesyon pou moun k ap vin gade l la, èske videyo sa a pa gen bagay k ap deranje timoun ladan l? Sa ka rive yon moun reklame sa. Sa ka rive yon moun reklame sa. Ok. Mwen pral montre nou kòman pou n verifye sa. Deja n konnen pou n fè bagay sa yo, nou prale sou navigatè Chrome. Nou prale sou navigatè Chrome. Kòm prensip de baz, n ap ekri www.youtube.com. Pa bliye bagay sa se sou Chrome pou fè l. Ou pa ka al fè l sou Google. youtube.com. Ok, n ap fè rechèch lan konsa. Ok, l ap prezante konsa. Lè n rive la, n ap pran vèsyon pou òdinatè. N ap klike sou 3 ti pwen anlè an. E nou ka remake telefòn pa m nan, li an espanyòl, li ekri sitio de escritorio. Sa vle di, nouvo telefòn yo ki an espanyòl, li p ap make vèsyon pou òdinatè. Sa vle di se telefòn ki an fransè, l ap make vèsyon pou òdinatè. Ok, m ap klike sitio de escritorio. E pa bliye, pa bliye, pa bliye abòne, pa bliye pataje, pa bliye like. Se sèl fason ke ou kapab ede nou, ou kapab ede travay la avanse. Ok, lè nou rive la, n ap klike sou foto pwofil nou ki anlè a. Epi n ap klike sou twazyèm opsyon an ki se YouTube Studio. N ap klike sou li. Lè nou rive la, nou ka remake, nou ka, ban m ba l ti zoom pou n ka wè. Nou ka remake la e gen foto pwofil mwen. Epi twazyèm opsyon an ki se videyo. Ok, n ap klike sou twazyèm opsyon an ki se videyo. Pou m ka wè videyo ke m konn abitye poste yo, pou m ka wè èske m genyen reklamasyon oubyen m pa genyen. La, te m ba l yon ti zoom pou n ka wè. Sa yo se tout videyo ke mwen menm mwen poste sou chanèl mwen. Ok. Nou ka remake, la yo di m konsa, videyo m yo m poste yo piblik, yo pa prive. Epi anlè a n ap wè kote ki di konsa, restriksyon, restriksyon. Ou wè, depi anlè jiska anba, yo di m aucune, aucune, aucune. Men si videyo pa w lan gen reklamasyon, w ap wè yo di w konsa, li genyen reklamasyon. E pou retire reklamasyon an, li trè senp. W ap jis klike sou kote ou wè ki make reklamasyon an, epi w ap jwenn 3 opsyon. Se swa ou koupe ti bout ki gen reklamasyon an, oubyen ou fè ti bout ki gen reklamasyon an pase san son. E nan pwochèn videyo a, m panse m ap montre nou kòman pou n jere sa. Ou wè la, mwen menm, mwen pa genyen okenn reklamasyon. Mwen pa genyen kras reklamasyon. Paske tout bagay mwen ok, se aucune, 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 aucune. Ou menm si toutfwa ou genyen reklamasyon, w ap wè l. E ide a se sa l te ye pou jodi a. Pa bliye si w te renmen videyo a, pa bliye abòne, pataje, like, epi aktive bouton notifikasyon an. Babay tout moun, a la pwochèn.